Èske w te konnen nan tout sa Bondye kreye, se fi w ki gen plis enpòtans? Lè w dòmi yè swa, se paske prezans Bondye te la ki fè w leve maten an. Si prezans Bondye pa t la, ou te ka dòmi ou pa leve. Se pa de batay ènmi an pa batay pou ke ou pa leve. Bondye sa merite remèsiman. Si m te nan plas ou, lè m leve maten an, avan menm m fè tout bagay, se remèsiman m t ap bay Bondye. Se yon gras, yon favè. Ènmi an fè tout plan pou w pa leve. Souvan konn gen moun ki dòmi, ki pa leve nan demen. Se pa si yo te gen yon bagay ki t ap fè yo mal. Okontrè, ènmi an batay kontre yo. Jouk l arive mete yo atè. Men ou menm, Bondye pèmèt ou leve. Se pa ti gras non, se pa ti favè non Bondye fè w. Waw! Gad on Bondye! Li merite remèsiman. Se li k fè sa wi. Li bay tan l, li mete l disponib, li dispoze pou l defann nou nan nenpòt ki moman difisil. Pandan jounen an ou pa konnen konbyen batay k ap fèt. Men sèl bagay, prezans Bondye la. Li toujou la pou nou a nenpòt ki moman difisil. Souvan, nou pa menm konnen sa k ap pase, men li menm li la kòm avoka, kòm defansè pou l defann nou. Si Bondye te konn fatige, si l te konn al pran repo, lè l vini l t ap jwenn bèt anraje, bèt sovaj fin devore nou wi. Grandi a Dye, li pa janm fatige. Prezans li toujou la avèk nou. Se sa k fè jounen jodi a nou vivan. Ou pa wè Bondye sa merite lwanj, li merite adorasyon.